efase sa, talè. So, welcome, welcome guys, e bonjou, bonswa, sa pral depann de a kilè e ki kote w ap gade videyo sa. E so, mwen fè videyo sa pou m fè yon ti recap, ok? Sa vle di pou m fè yon revizyon sou estrikti de mache. Pou m fè yon revizyon sou estrikti de mache pou m montre mwen menm e kijan ke mwen rekonèt estrikti de mache m nan market la, ok? M te fè videyo pale de estrikti de mache deja, men m pa t ale deep, ok? So, jan nou konnen deja, mache a gen 3 estrikti. Li gen estrikti osyè, li gen estrikti besyè, apre sa gen konsolidasyon, ok? Nan estrikti osyè la, mache ap kreye high ki pi wo ke lòt, ok? Kote ke nou la nou gen low, la nou gen high, la nou gen higher low, la nou gen higher high, higher low, higher high. Donk, mache a, l ap kontinye monte. Nou gen estrikti besyè, kote ke mache a ap kreye pwen ki pi ba. La nou gen high, la nou gen low, la nou gen lower high, la nou gen lower low. Oh, talè guys. Te m tcheke yon bagay. Alright. Ok, la nou gen high, la nou gen low, la nou gen lower high, paske high sa li pi ba ke high sa. Donk li gen lower high, nou gen lower low, nou gen lower high, epi nou gen lower low. Apre nou gen pwen konsolidasyon yo. Nou gen estrikti konsolidasyon, kote ke mache ap kreye low avèk high ki menm wotè. Kounya la, nou prale nan mache a. Teyorikman, se yon bagay tout moun sezi, se yon bagay tout moun konprann, menm ti bebe 6 mwa gentan konprann sa m fè an la. Men lè w ale nan mache a, se yon bagay totalman diferan, kote ke chak moun gen yon pwen de vi diferan, chak moun wè yon low diferan, chak moun wè yon high diferan. Donk mwen, m fè yon videyo, m fè videyo sa, m kapab fè yon recap pou montre mwen menm kijan ke m wè, kijan ke mwen menm mwen wè estrikti de mache a, ok? Kijan ke mwen menm mwen wè estrikti de mache a, ok? So, m ap efase sa. M ap efase sa, ok? N ap kòmanse nan zòn sa. N ap kòmanse nan zòn sa, ok? Donk, la nou gen yon high, la nou gen yon low. Donk, nou gen yon high la, nou gen yon low. Sonje, ou pa ka mete yon lòt low, anfèt, ou pa ka mete yon lòt high, pa egzanp, ou di mwen se yon lòt low, toutotan ke youn ladan yo pa break. Toutotan ke mache a pa kase youn ladan yo. La nou gen yon high, la nou gen yon low, m pa ka di high, m pa ka di low, high, low, high, low. Toutotan ke l pa kase sa yo. Tout sa k ap fèt anndan yo la, yo rele yo complex pullback oubyen retrasman, oubyen retracement. Ok? Kounya la, kisa k pral pase? E m gen pou m ajoute yon low oubyen yon lòt high lè mache a kase resan low a oubyen resan high la. Kounya, kisa nou ka wè la? Nou ka wè ke mache a te finalman kase pwen sa a. Mache a te finalman kase high sa a, kote ke li kreye high sa a. Ok? Donk, kounya, lè mache a kase high sa a, li kreye high sa a, n ap poze tèt nou kesyon, ki low ki fè ke mache a al kase resan high la? Ok? Ki low ki fè mache a al kase resan high la? Sa pa etone ke gen moun ki ka chwazi sa, gen moun ki ka chwazi sa, ok? Non, la l te gentan kase, ok? Gen moun ki ka chwazi sa, gen moun ki ka chwazi sa. Pa egzanp, mwen menm, e nan fason ke mwen mwen wè mache a, an tèm de retrasman tou, mwen chwazi low sa, ok? Men sa pa yon pwoblèm si yon moun chwazi sa tou, ok? Donk, resan low ki fè ke mache a al kase, resan low ki fè mache a al kase resan high lan, se low sa pou mwen menm. Donk, la, mache a kase high sa, l kreye yon nouvo high. Kounya, kisa k pral pase? Mache a kase low sa ke nou te genyen la. Ok? Mache a kase low sa ke nou te genyen. Donk, mache a, li te osye. Donk, toudenkou, li pase besye. Donk, li vin pral kreye sa yo rele yon estrikti besyè. Ebyen, kisa nou remake? Nou remake ke mache a, li kase low sa. Donk, nou vin gen yon resan low ki nan zòn sa yo la. Kounya, n ap poze tèt nou kesyon, ki resan high ki fè ke mache a al kase low sa? Al kase low sa. Resan high ki fè mache a fè mouvman sa, se high sa. Donk, mache a fè sa, then li fè sa, li break low sa pou l pase bearish, pou l pase besye. Ok? Kounya, kisa nou remake? Nou remake ke mache a kase low sa pou l al kreye low sa. Kounya, n ap poze tèt nou kesyon, ki high, ki mouvman, ki high ki fè ke mache a al kase low sa? Donk, m p ap chwazi low sa, m p ap chwazi sa. Sa se yon ti bagay tou piti. Sa se yon ti bagay tou piti ki fèt petèt nan 5 minit. Jan m wè li la petèt bon. Petèt 15 minit, ok? Petèt 15 minit, ok? Donk, recent high ki fè ke mache a al kase low sa, se high sa. Kounya la a, low sa ankò, li vin kase. Kote ke mache a vin kreye yon lòt low ki nan zòn sa yo. Ok? Ou ka jwenn moun tou ki di w ke sa, se la, se low sa, ok? Donk, kounya kesyon n ap poze tèt nou, se ki high ki pouse mache an, ok? Ki high ki pouse mache an al kreye low sa, ok? So, la nou gen yon high, la nou gen yon high, la nou gen yon high. Donk, nou sanse gen 1, nou gen 2, nou gen 3. Men jan m di nou an, n ap poze tèt nou kesyon, ki high ki fè ke mache an kase sa? Ki dènye mouvman? Si n ap gade n ap wè high sa li fèt, apre sa gen ti monte, gen ti desann. High sa li fèt, li gen ti monte, gen ti desann. La mache a kreye equal high, ok? Gen ti monte, gen ti desann. Men lè sa fin fèt, ok, mache a li drop desann, li kase low sa a, ok? Li kase low sa a, san pwoblèm, san pawòl anpil. Ok? Donk, dènye high ki pouse l al kase l lan, pou mwen menm, se high sa. Donk, nou vin gen high, nou vin gen low. Sonje, nou pa ka mete low ankò, nou pa ka mete high ankò, toutotan ke l pa kase youn nan low oubyen youn nan high nou yo. Structure de marché se yon bagay ki sibjektif. Sa ke m wè a, se petèt se pa li menm e yon lòt zanmi w wè, pa egzanp, mwen menm, se pa sa ke m konn wè, gen dwa se pa sa Félix wè, ou di mwens Paul wè, e anfèt sa se 2 moun ki nan pwojè ansanm avèk nou, pwojè Ayiti an byen si. Petèt nou pa oblije wè menm bagay, men sa ke pou konnen, ou sipoze trade ansanm avèk sa ke ou wè an, ok? Avèk enfòmasyon mache a ba ou an, ok? Pa egzanp, ou gen dwa wè gen yon moun ki di m ke sa se yon high, sa se yon low, sa se yon high, sa se yon low. M pa gen okenn pwoblèm. Men kounye a li pral trade an fonksyon de structure de marché sa a, mwen menm m pral trade an fonksyon de structure de marché sa a, de tout sa. Ok? Moun nan li menm, li gen dwa e di m sa se yon low, sa se yon high, sa se yon low. Donk pou li menm mache a fè sa, mache a fè sa, mache a fè sa. Men pou mwen menm, lè mwen aplike sa yo rele retrasman, théorie de retracement, nou kapab wè sa se yon ti retrasman piti ki fèt la, petèt se yon mouvman nan H1. Donk pou mwen menm, ok? Donk pou mwen menm mache sa, li toujou bearish, ok? Donk, kisa nou vin remake kounye a? Nou vin remake ke mache a li kase recent high mwen an. Ok? Li kase recent high mwen an. E recent high mwen an, ki te la, li vin kase, li kreye youn ki la. Sa k fè m pa chwazi sa, se toujou menm théorie de retracement ankò. Pou mwen menm, sa se yon retrasman nan H1. Sa pa yon retrasman H4, vu ke mwen nan H4. E an fonksyon de distans e tan, retrasman, tout sa, pou mwen menm, sa se yon mouvman H1, sa pa yon mouvman H4. Donk, low high pa m nan, li la. Kounye a, n ap poze tèt nou kesyon, ki low ki pouse mache an al kreye high sa? Ou ka chwazi sa, gen moun ka chwazi sa, gen moun ka pran sa, gen moun ka pran sa. Men pou mwen menm, gen yon high la, m wè ke mache a fè sa, li fè yon ti bagay la, li fè sa, li fè yon ti konsolide, epi voup, li kase l. Donk, dènye pwen ki fè l al kase high mwen an, se low sa. Donk, mwen menm m konsidere low sa. Ok? Kounye a, kisa k vin pase? M gen yon nouvèl estrikti. Mache a te bearish, mache a te besye, la l pase osye. Ok? Nou gen mouvman sa. Kounye a, kisa nou remake? Nou remake ke mache a vin kase high sa ankò, ki se high sa, li vin kreye high sa. Kounye a, n ap poze tèt nou kesyon, ki low ki fè mache a al kase high sa? Se low sa. Ok? Se low sa ki kase mache a, fè l mache al kase high sa. Kounye a, nou kase ankò yon lòt high, mache a kase high sa ankò, li kreye yon nouvo high ki se la. N ap poze tèt nou kesyon, ki high ki fè ke mache a al kase low mwen an? Se high sa ki fè ke mache a al kase low mwen an. Ok? High, low, high, low, high, view. Li kase sa, li kreye sa yo rele break of structure. Ay, ay. Ok. Ok. Li kreye sa yo rele break of structure. Ok. Donk, mache a fè sa yo rele BOS. Ok. Donk, la mache a, li pase bearish. Kounye a, kisa nou remake? Nou remake ke la nou gen yon low, la nou gen La nou gen yon low, mache a vin kase low mwen an, li vin kreye low sa. Kounye a, kesyon n ap poze tèt nou se, ki low, anfèt, ki high ki fè mache a al kase recent low sa? Ou ka wè gon moun ki pran sa, men mwen menm m p ap pran sa. Pou mwen menm sa se yon ti mouvman tou piti k fèt la. Ok? M p ap pran sa. Ok? Donk pou mwen menm, mache a fè low, high, low, high. Se high sa a ki pouse mache an al fè sa. Ok? Ki pouse mache an al fè low sa. Epi ki sa k vin pase? Mache a kounye a l pase osye. Donk, nou poko ka mete yon high la, paske poko gen yon retrasman ki konsekan. Toutotan ke pa gen yon retrasman, toutotan ke pa gen yon retrasman de dènye mouvman sa la, m poko ka mete yon low la, ok? Donk, sa yo, jiska mentnan, mache a l ap monte. Donk, se konsa mwen menm mwen wè estrikti de mache, ok? Se konsa mwen menm mwen fè estrikti de mache pa m. Ok. E, ok, ban m fè yon jan pou m trase flèch yo. Ok. Ok, e la nou te kòmanse. Mache a fè sa, li fè sa. Sa pa yon high, paske li pa kase high mwen an. Ok, mache a fè sa, li fè sa. La l kase l, li fè sa. Li fè sa, li fè sa, li fè sa, then li fè sa, li fè sa, li fè sa, ok, ok, li fè sa, li fè sa, ok. So, gen moun, se mouvman swing yo ke yo idantifye sèlman. Gen moun yo ki wè mouvman intraday yo. Sa pral depan, sa pral depan de ou menm. Donk, fòk ou konnen ou menm. Se sa m toujou ap di. Fòk ou konnen. Se sa fè gen anpil moun ki toujou di trading, se personal development. Fòk ou devlope tèt ou pou konn nan kisa w kwè, nan kisa w konnen. Paske sa w kwè a, sa w wè a, se ladann pou w kwè, ok? So, jan m di nou, anfèt, m te ka konsidere zòn sa yo, men lè ke m t ap fè estrikti de mache a, se la m te kòmanse konsa. Donk, se sa k fè sa ki fèt avan yo pa enterese m. Donk, high, low, la pa high, la se yon equal high, ok? La, l vin kase, la l pase bearish, etsetera. Mache a desann, ok? Boom, li pase bullish ankò paske l kase sa, ok? Otomatikman l kase bullish kounye a, li vin kreye high sa, low, high, low, high, boom, li kase sa, li vin pase bearish, etsetera, etsetera. Donk, mache a se yon sik li ye, se menm bagay yo l ap refè, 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 ok? Kou l bouke pase, kou l bouke pase osye, l ap pase besye. Kou l bouke pase besye, l ap pase osye. L ap fè ti konsolidasyon, jan m di nou an, se yon sik li ye, ok? La, l fin ban m mouvman sa, li fè yon ti konsolide, li fè yon ti konsolide la, ok? Li fè yon ti konsolide la, li monte. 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 Li fè yon ti konsolide nan area sa, li desann. Li fè yon ti konsolide, swa l nan lower time frame, w ap wè li fè yon ti konsolide la, li fè yon ti monte. Li fè yon ti konsolide la, swa l nan pi ba time frame yo, w ap wè li monte. Donk, mache a, se sanse sa, mache a, li siklik, mache a fraktal, e sa w wè k fèt nan H1, li fèt nan H4, li fèt nan daily, li fèt nan 1 minit, li fèt nan 30 segond, li fèt nan 5 segond, li fèt nan 1 segond. Epi se konsa mache a ye, ok? So, m te vle fè ti videyo sa pa twò long pou m montre nou kijan ke mwen wè estrikti de mache. So, guys, e pa bliye abòne a chanèl lan, like si w te renmen videyo a, epi m ba nou randevou, guys, nan lòt pwochen videyo. Bye bye, à la prochaine.